Barbecue, ou ansanm avè nou la nan Gran Ravin. Se kisa prezans ou vle di jodi a nan Gran Ravin? E jodi a prezans mwen nan Gran Ravin siyifi ke yon van chanjman, yon van revolisyon ki ap vante sou peyi a. E revolisyon pou chanje peyi a, revolisyon e pou chanje geto yo, li demare. E ke pèsonn moun pa ka kanpe revolisyon sa, pèsonn moun pa ka kanpe chanjman sa. Jodi a prezans mwen nan Gran Ravin siyifi ke jamè pli jamè pli jamè nèg yo p ap ka itilize geto yo. E ke pou yo met zam nan men nou, pou nou youn goumen youn ak lòt, e ke kote ke pou nou youn ap tiye lòt, e ke yo menm pou y ap benefisye, kote ke yo gen gwo kay yo fèm ak 47, yo gen gwo kay yo Bèlvil, gwo kay Vivi Mitchell, gwo kay Tomasen, gwo kay nan Pelen, epi yo mete nou menm anndan geto ap goumen. Prezans nou se sa l ye anndan Gran Ravin, nou di Gran Ravin avèk Jenèf se yon sèl bagay li ye, e ke goumen sa a, goumen pou chanje peyi an, jan m toujou di l lan, se de moun k ap fè l. Se geto yo pou ki fè l, e se nèg a zam yo pou ki chaje l. Ok. Nou ap salye, n ap salye laprès ki la avèk nou jodi an. E kòm dabitid, jan nou abitye fè, nou ap salye tout dyaspora yo. N ap salye Ayisyen k ap viv ann Ewòp, Ayisyen k ap viv ann Amerik, Ayisyen k ap viv o Brezil, Ayisyen k ap viv Chili, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. N ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv sou bout tè Desalin nan. E jodi a, kote ke Jenèf an fanmi e alye antame yon pwosesis kote ke pou nou pasifye geto yo, kote ke pou nou fini avèk goumen ki konn abitye genyen ant geto a geto, jis pou pèmèt peyi a rale yon souf, pou ki pèmèt dyaspora yo, moun ki gen 20 an, 30 an, depi ki ap travay di nan lòt peyi ki pa pou yo, ki anvi retounen lakay yo pou yo vin envesti nan peyi sa, e ke jodi a n ap gade kòman nou kapab met tèt nou ansanm pou nou pasifye e tout geto yo. Nou la, m ap ret tann nou, nou pare, n ap reponn tout kesyon ki genyen. E Barbecue ou t avèk Krisla, men nou wè Krisla pa pale, di nou non, kisa k sòti, chuchote nou ti pawòl. E G9 se yon estrikti ki byen òganize. E m te di sa deja, moun ki otorize pale nan laprès, se mwen menm, se Iska. E sa ka rive Krisla, e bay yon entèvyou m pa konnen. Men, avan l bay li, l ap mande nou èske m pa disponib, èske Iska pa disponib. Si w wè Krisla pa pale, se paske sa pa fè pati de atribisyon l. Ba nan G9 la pa site non mwen menm. Alò, Barbecue, pale nou. Ki garanti ou ka bay popilasyon ki viktim, ki ta anvi vini men ki pa gen asirans? E dabitid moun yo rele lapè sa yo lapè pèpè, yo toujou di se yon bagay k ap fèt, se yon bagay kosmetik, aprè bagay sa yo p ap dire. E pa vre. G9 an fanmi pa egzanp e alye, ap trè difisil pou nou goumen antre nou. Paske kisa k fè tout bagay? Tout bagay e dyalòg li ye. Depi w gen kapasite pou nou pale, nou gen yon pakèt bagay nou ka rezoud. E se dyalòg ki mennen nou menm a Ti Lapli kote nou ye jodi an. Pa bliye, yon mwa, 2 mwa de sla, kòmsi diskou m gen la jodi an, se pa li m t ap gen de Ti Lapli. Men nou vin aprann youn apwoche de lòt pou nou gade kòman nou kapab mete tout diferans nou gen yo de kote e ke pou nou kapab met tèt nou ansanm pou nou gade kòman nou ka sove peyi sa. E jan mwen toujou di l, chanjman pou peyi sa, pou nou goumen kont sistèm santi, sistèm kowonpi, pou nou goumen kont vòlè a vès, pou nou goumen kont sistèm nèg met madanm a pitit yo aletranje, y ap achte bèl kay, bèl machin pou madanm a pitit yo aletranje kote ke yo enpeche pitit pa nou al lekòl isi. Pou n goumen kont sistèm sa, fò nou met tout pwoblèm nou yo, tout diferans nou yo de kote, epi pou nou gade tout sa nou gen kòm pwen komen yo, tout sa nou gen ki fè nou sanble yo ansanm, pou nou konjige fòs nou, pou nou ale vè lavan, pou nou gade kòman nou ka chanje peyi sa. Anpil moun di ke G9 se travay gouvènman an l ap fè, kisa w kapab di? E moun nan ap toujou di G9 ap fè travay gouvènman, rezon, lè w pa gen kle G9 nan men w pou di jodi a la, m ap bloke twazyèm avni, jodi a la m ap bloke ba Dèlma, jodi a m ap bloke Site Solèy. Lè w pa gen kle G9 nan men w pou di jodi a w ap bloke Lasalin, se nòmal pou di G9 ap travay pou gouvènman. E m ta renmen di moun ki di n ap travay pou gouvènman yo, pou yo di m, èske anba Dèlma, bò lakay mwen, kote m toujou ap pale Dèlma 2, kot moun yo ap twalèt nan sachè, kot moun yo ap twalèt nan yon kanal òfelen, m ta renmen yo di m kisa gouvènman an fè pou moun Dèlma 2 atèl pwen pou m ta travay pou li. M ta renmen nou di m kisa gouvènman an fè pou Gran Ravin, ki bon lopital ki gen anndan Gran Ravin atèl pwen pou m ta travay pou li. M ta renmen nou di m ki bon pwojè lojman sosyo gouvènman sa a fè anndan Lasalin pou m ta travay pou li. Nèg ki bezwen itilize geto yo pou yo pran pouvwa, pou yo ka vin pi rich, jan m sot di a, pou yo voye achte bèl kay aletranje, yo pa gen kontwòl G9 an fanmi e alye. Jodi a nèg la pa ka di, pa egzanp, ban m pran egzanp avè w, pa gen nèg la, e nan bouch l ap pale, sou rezo sosyo, nan jounal, chak samdi al fè gwo gòj nan emisyon. Pa gen nèg la k ka met pèp sa a deyò si e pa G9 an fanmi e alye. Vilaj fè pati de G9 kounya? E non, nou pa pral rapid konsa. E Vilaj poko fè pati de G9 e fanmi e alye. E konsiltasyon yo la, nou kòmanse pale, pou m klè avè w, Mwen menm pèsonèlman m kòmanse pale avèk kèk nèg anndan vilaj pou nou gade kòman nou kapab antre vilaj nan estrikti sa. Men jan nou di an, e m pa bezwen konn sa w te konn fè yè. Depi w fè pati de G9 an fanmi, fòk ou di ou pap ou pap janm vòlè nan vi w, ou pap janm fè kidnaping nan vi w, ou pap janm fè kadejak nan vi w, e ou pap janm detounen kamyon diri moun pou w antre lakay ou nan vi w. Depi w aksepte fè tout bagay sa w fè pati de G9 an fanmi e alye. Men lapè ap fèt, tout moun ap rete a zam yo. E vilaj? Wi. E mwen di w li deja. E konsiltasyon yo ap fèt. Èske m kapab di e ke e Vilaj de Dye fè pati de G9 e poutan nou poko jwenn okenn antant a nèg vilaj? Lè nou di n fè pati e vilaj, vilaj fè pati de G9, jan w wè n sot gran ravin nan, n ap desann anndan vilaj, nou pral anndan vilaj. E nou ap pale. Kiyès ki nan tèt G9 la? E G9 pa gon moun ki an tèt li. G9 pa gon moun ki an tèt li. Se yon ekip nasyonalis, se yon ekip nèg ki kwè nan peyi, yon ekip jenn gason ki kwè ke n ka chanje peyi an, men ki òganize tèt nou. G9 pa gon moun ki ap mennen l pou di tèl moun se chèf G9. G9 la se nou. Ki sipò ou jwenn nan men gouvènman an pou rive fè travay sa Babekyou? L ap toujou G9? E poutèt sa nou di G9 e fanmi e alye. Ki sipò ou jwenn nan men gouvènman an? G9 e fanmi e alye. Ki sipò ou jwenn nan men gouvènman an? Ki sipò ou jwenn nan gouvènman an? Ou jwenn nan men gouvènman an? Ki sipò nou jwenn? Ki sipò nou jwenn nan men gouvènman an? Ki sipò? E kesyon sa m sot reponn wi. Ki relasyon, ki relasyon nou gen ak gouvènman a tèl pwen, talè, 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 talè. Ki relasyon, non, non. Ki relasyon, nou pa bezwen moun bat bwavo pou nou. Nou jis bezwen fè travay e ke se pèp la nou bezwen bat bwavo pou nou. Se pèp la nou bezwen satisfè. Sa vle di nou menm G9 se pèp la n ap gade. Vizyon nou, nou di sa deja. Se goumen pou Gran Ravin gen lopital. Se goumen pou Lasalin gen bon kay kote pou moun yo ka viv. Se goumen pou Site Solèy pou moun yo gen bon dlo potab pou yo bwè. Lè w ap pale sipò gouvènman, sipò de ki gouvènman w ap pale? Paske nou menm nan peyi a, se bagay lan sa wi. Chak lè n ap chache met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay konstriktif, chak lè n ap chache met tèt nou ansanm pou n chanje bagay yo, e ke nou di se gouvènman. Sa n gen pou n wè ak gouvènman? Ok, an fini dènyèman, dènyèman, minis jistis la, minis jistis la fè yon deklarasyon, li te di. Prè pou dezameman tou, aprè lapè a? Èske l ap fè dezameman nan geto yo tou? M chwazi pa reponn kesyon sa pou yon rezon byen detèmine. Èske G9 la ta gen ansanm ak opozisyon, ansanm avèk nèg opozisyon yo tou? Si nou gen pwoblèm ak nèg opozisyon, nou pa gen pwoblèm ak kikonk moun non. E nèg ki nan opozisyon se ayisyen yo ye menm jan avè nou. E nèg ki nan opozisyon pap ka itilize geto a pou yo fè lajan, pou yo vin pi rich ke jan yo ye. Ou di liberasyon e twazyèm nan. E fòk twazyèm nan libere. Fòk peyi Dayiti an jeneral libere pou tout moun ka reprann.